Akumaya Techno TV. Bonjou, bonswa tout moun. Deja nou salye nou di w byenveni sou kanal YouTube sa ki se Akumaya Techno TV. Jodi a nou pote yon nouvèl videyo pou ou ki vrèman enpòtan pou ou menm ki gen telefòn. Byen avan nou kontinye nou gen yon grenn kesyon ke nou ta renmen poze w, èske ou abòne avèk kanal YouTube sa? Si w poko fè sa, nou envite w pandan w ap gade videyo sa, abòne avèk chanèl YouTube sa yon fason pou pa pèdi okenn videyo ke nou gen pou nou poste sou chanèl sa. Byen nòmalman jodi a nou vin moutre w kòman e kijan wap kapab deplase prèske tout aplikasyon ke ou te telechaje sou Play Store ki vin enstale dirèkteman nan memwa entèn telefòn ou ki kapab koz ou toujou gen pwoblèm espas nan telefòn ou. Ebyen jodi a nou vin moutre w kijan wap kapab deplase majorite aplikasyon ke ou te telechaje sou Play Store pou enstale yo dirèkteman sou kat memwa ki nan telefòn ou an. Deja si w renmen ide sa, nap mande w pou abòne avèk chanèl YouTube sa pou nou kite yon kòmantè, ba nou yon like se sèl fason ou kapab sipòte nou. Rete konekte avèk nou nap tounen apre poz la. Byen nòmalman nou retounen trè rapid apre poz la, jan ke nou te anonse w li deja, jodi a nou vin moutre w kòman e kijan wap kapab deplase prèske tout aplikasyon ke ou te telechaje sou Play Store ki nan memwa entèn telefòn ou, jodi a wap kapab deplase l pou mete l nan kat memwa ki nan telefòn ou an. Pou fè sa, wap jis antre nan paramèt ki nan telefòn ou an, an nou di nou menm nap klike sou paramèt. Lè ou fin klike sou paramèt, ou prale jis anba nèt kote ou wè k make à propos du téléphone epi wap klike sou li. Lè ou fin klike sou li epi ou prale la kote ou wè k make informations sur les logiciels epi ou klike sou li. La, ou pral klike kote ou wè k make numéro de version, wap klike sou li 7 fwa. Yon fwa ke ou fin klike sou li 7 fwa, epi l gen dwa ba w posiblite pou w antre kòd ki nan telefòn ou an, oubyen chema, oubyen chif ke ou mete kòm kòd ki nan telefòn ou an. Lè w fin antre l, epi wap fè 2 klik sòti, byen ke nou menm ou pa wè ke l mande nou l, paske nou te gentan fè l deja, lè nou tap fè l pou premye fwa, nou te gentan fè l, enben jodi a nou vin jis moutre w ou menm kijan e kòman ou kapab fè travay sa. Lè w fin fè sa, lè w fin klike 7 fwa sou li, epi wap fè 2 klik sòti. Epi la ou kapab wè nou toujou nan paramèt ki nan telefòn nou. Kounya la nou pral klike kote wè k make aplikasyon, wap klike sou aplikasyon. Lè w fin klike sou aplikasyon sa, la se tout lis aplikasyon ki nan telefòn ou an ki parèt konsa. La ou gen posiblite pou chache aplikasyon ke ou ta renmen deplase pou enstale dirèkteman sou kat memwa ki nan telefòn ou an. Pa bliye ke nou di w konsa, wap prèske deplase tout nèt, e pa tout aplikasyon ki bay posiblite pou deplase yo. Men wap gen posiblite pou deplase majorite aplikasyon ke ou te telechaje sou Play Store, ki te nan memwa entèn telefòn ou pou mete yo dirèkteman sou kat memwa ki nan telefòn ou. Nou menm la, nap chache yon aplikasyon pou n al deplase pou n fè yon demonstraksyon moutre w. An nou di pa egzanp, nap deplase aplikasyon sa ki se Snaptube. Pou deplase aplikasyon sa, wap just klike sou aplikasyon an. An nou di nou menm la, nap klike sou li. Lè w fin klike sou li, epi w pral klike kote ki make stokaj, epi wap klike sou stokaj. Lè w rive la, epi wap klike kote wè ki make modifier. La, li ba w 2 posiblite, li di w aplikasyon sa li nan memwa aparèy telefòn nan ki se memwa entèn telefòn nan, epi li ba w lòt posiblite a ki se kat SD ki se kat memwa telefòn nan. La, pou deplase aplikasyon sa pou l vin sou kat memwa telefòn ou an, wap jis chwazi opsyon ki di kat SD epi w klike sou li. Yon fwa ke w fin klike sou li, epi la, wap jis klike kote wè k make deplase pou kapab deplase aplikasyon sa dirèkteman pou l vin enstale sou kat memwa ki nan telefòn nan. An nou di nou menm na klike sou deplase. La ou kapab wè ke pousantaj la ap kontwole jiskaske l rive 100%, aplikasyon sa ap deplase nòmalman, l ap vin sou kat memwa ki nan telefòn nan. Pa bliye ke tout tan aplikasyon ap deplase, ou pa gen dwa fè anyen sou telefòn sa pou jiskaske aplikasyon sa li deplase nòmalman san pwoblèm pou l vin sou kat memwa ki nan telefòn nan. N ap kite l rive 100%. Byen, aplikasyon sa gentan deplase nòmalman, li vin sou kat memwa ki nan telefòn. La nou kapab pwouve travay ke nou fè a, nou kapab retounen klike sou aplikasyon ankò, epi w ap wè aplikasyon sa li nan opsyon kat SD a. An nou moutre w ke nòmalman sa ke nou di a, an nou di n ap klike sou aplikasyon ankò. Epi la n ap klike sou stokaj pou n al verifye travay ke nou fè a, epi nou klike sou modifye. La, aplikasyon sa deja enstale sou kat memwa ki nan telefòn nan, li pa nan memwa telefòn nan ankò. Byen nòmalman kounye a nou pral moutre w. Gen aplikasyon tou ki pa bay aksè pou deplase l pou l vin sou kat memwa telefòn nan. Nou pral chwazi yon aplikasyon ki pa bay aksè, epi w ap kapab wè nòmalman se pa tout aplikasyon jan ke nou te di a ki bay posiblite pou deplase l. An nou di nou menm n ap chwazi yon aplikasyon ki pa bay aksè pou deplase l. An nou di pa egzanp nou pran WhatsApp, nou klike sou WhatsApp. La, epi n ap klike sou stokaj. Epi ou kapab wè li pa ba nou opsyon ki di modifye a pou nou te kapab deplase aplikasyon sa a pou l ta vini dirèkteman sou kat memwa telefòn nou. La se, sa se youn nan aplikasyon ki pa bay posiblite pou deplase l. Tout aplikasyon ki pa bay posiblite pou deplase l, ou pap jwenn opsyon ki di modifye ladan l. La, ou kapab toujou kontinye chache tout lis aplikasyon ke ou te telechaje sou Play Store pou kapab wè nòmalman ki aplikasyon ki bay posiblite pou deplase l e ki aplikasyon tou ki pa bay posiblite pou deplase l. Jan ke nou te di w li deja, se pa tout aplikasyon ke w ap kapab deplase pou enstale l dirèkteman sou kat memwa telefòn nan. Se tout sa nou te vin moutre w jodi a, kòman e kijan w ap kapab deplase prèske tout aplikasyon ke ou te telechaje sou Play Store pou enstale yo dirèkteman sou kat memwa telefòn nan. Deja si w renmen travay ke n ap fè a, n ap mande w yon grenn bagay sèlman pou abòne avèk chanèl YouTube sa a, pou nou kite yon kòmantè, pou nou ba nou yon like, se sèl fason ou kapab sipòte travay sa. Pa bliye ke moun ki t ap sèvi w la, se te toujou frè w Wadner, n ap kwaze nan yon lòt videyo.